Pou tout moun ki t ap mande mwen ki machin pou yo achte, ki pi bon machin m panse ki ka fè Uber oubyen pou machin pèsonèl yo, ebyen men m pote lis 10 machin pou nou ki se de machin ki kapab ban nou 200 000 miles oubyen plis menm san yo pa ban nou twòp pwoblèm. Nimewo 1 an, l ap fè nou sezi. Nimewo 10 se Toyota Tacoma. Nimewo 9 se Toyota 4Runner. Nimewo 8, Toyota Highlander. Nimewo 7, Toyota Corolla. Nimewo 6, Ford F-150. Nimewo 5, Toyota Sienna. Nimewo 4, Toyota Prius. Nimewo 3, Honda CRV. Nimewo 2, Honda Accord. E nimewo 1 an, nou ta sezi pou nou wè se menm machin m te toujou konn di nou an, ki se Toyota Camry. Sa nou ka remake, majorite machin m site la yo, se Toyota yo ye. Nou kapab wè ke Toyota li menm li devan, devan, devan nèt nan konpetisyon an, e machin sa yo se machin mouri kite. Olye nou ap achte yon machin ki flashy pou nou fè moun wè, ki p ap dire nou lontan oubyen ki ap fè nou depanse yon pakèt kòb, li pi enpòtan ke si nou achte yon machin ki dirab, ki ap pwoteje envestisman nou. Si nou bezwen plis konsèy fason pou nou fè Uber, pou nou fè biznis oubyen pou nou fè envestisman nou, pa neglije fè kòmantè, pataje videyo sa pou lòt moun kapab jwenn li.